Ou konnen ke Mechanste, sa se bagay m ka di w, si misye gen yon claim sou album li, li ka pa janm ka upload anyen ankò sou nen kèlkeswa platfòm nan. Sa w di m la a? Li pa ka, li ka gen posiblite pa upload anyen ankò, paske yo flag li sou platfòm sa yo, alòske petèt l al itilize yon lòt, ann di li te konn itilize TuneCore e l oblije al nan DistroKid, oubyen si l te konn itilize DistroKid, l oblije al nan TuneCore. Oubyen lajan ke misye jenere, e m konn anpil atis kite ti kòb TuneCore yo kote ke yo ye a. M toujou di yon atis, bon, pa egzanp, te gen yon atis ki te gen yon ti kòb, misye di m l ap tann li rive 50 000 dola pou l retire l. M te di misye TuneCore pa labank, retire kòb ou labank. Wè sa, claim, report ke misye genyen, claim ke l genyen ka pèmèt ke l pa ka retire yon goud ke album sa jenere. Ou wè la m poko menm ale nan poursuite jidisyè ni anyen. Se sa ke m ap di w kòmsi risk la tèlman gwo ke m pa konprann kòman misye pral petèt panse pou fè buzz epi se sa l fè. E se pou sa jan m ap di w la fòk misye pale li menm. Kounye a pou l gade wè kòman li ka demele gèt li ladan l. Anvan byen sur ke petèt bagay la eklate, pran pwopòsyon ki pi gwo, epi sa w tande a, e papye tenbre a vin jwenn misye. Menm, misye poko menm al Ozetazini. Just imagine. Ann avanse. Michael. Wi, mèsi. M te vle di ke, paske mwen travay avèk anpil atis k ap fè featuring Etazini and lòt kote, epi m se yon atis ki ap fè featuring tou. M ta sijere ke nenpòt moun ki bezwen fè featuring and yo gen yon plug, toujou fè plug lan voye videyo atis lan k ap fè mizik lan. Yo fè sa anpil Etazini. Yo toujou voye videyo kote menm atis yo toujou an kouran pou yo fè yon ti videyo lè y ap fè verse lan pou ka asire w ke se yo menm ki vrèman konnen yo an kouran. Paske m t al tande mizik an Mechans-T an, epi obviously Kendrick, vwa ki sou mizik lan di Mechans-T. So, paske vwa sou mizik lan di Mechans, sa vle di ke li tou an kouran. Because kou l al nan studio avèk on plug, if yo di, yo, you know, you're doing a song with this, you know, this Haitian cat. Oh, word, what's his name? All right, let me check his page. Se konsa yo fè l. So, menm si yo pa vrèman konn atis lan, epi yo gon moun ki di yo fè yon mizik pou yon rezon, maybe yo te dwe moun nan yon bagay, moun nan, ou konnen se fanmi, ou y ap fè li, ou pou kòb, yo toujou mande, like, ok, ban m al wè moun nan pou yo, paske yon atis, se yon moun ki bezwen mete kèk ti bagay pèsonèl nan yon mizik, espesyalman rapper yo. Rapper yo bezwen mete yon bagay ki fè yo konnen se pa just yon verse y ap just di nan syèl lan, ki gen rapò avèk mizik lan, epi ki gen rapò avèk atis lan. So, yo toujou mande, gen de fwa, kèlke fwa yo mande, ok, voye paj li. Yo gade paj lan, yo di kijan w pwononse non an. Or, you know, lè m ap fè session, gen de fwa y ap mande m kijan pou yo pwononse yon bagay an kreyòl, pou yo asire yo ke li fè yo, ke yo repete li byen, but yo toujou fè yon ti video. Plug yo, si gon plug, si nenpòt atis ki anba space sa, gen yon moun ki di yo, yo ka fè yo jwenn tèl an tèl atis, pa gen PI nan atis, paske atis yo pa mèt tèt yo, espesyalman si se yon gwo atis. Li pa mèt tèt li, ou, li ka di wi a kè li, but ou still gen avoka, ou still gen label, ou still gen manager, gon gwo wout. So, jan w ka asire w ke atis lan kouran, se moun ki di li plug ou an, fòk li voye yon video, paske tout featuring mwen fè yo, majorite nan yo, yo voye yon ti video pou mwen lè yo nan studio an byen rapid, menm si se 2 segonn, yo moutre atis lan sou mikwo a ap fè mizik lan pou m asire m ke se atis lan, epi pou m asire m ke atis lan kouran de featuring nan. But avèk pa li an, yo di non ni, sa vle di ke gon pati ladan ki di li an kouran. So, si li vrèman te an kouran, epi yo desann tout bagay mechanste yo, li te ka sipoze ka goumen pou sa, pou l te di, wi, m pa t jwenn clearance nan men label la, but atis lan te ban m clearance. So, si se yon bagay konsa ki rive, so m t ap just ankouraje tout atis toujou gon ti video, yon ti bagay ki moutre ke, ok, moun sa an kouran. Epi, bagay AI lan te fè anpil news, nouvèl Etazini, yo te di yo pral eseye kanpe li because yo wè jan anpil moun ka scam lòt. So gen anpil scam deyò an tou, gen anpil scam nan chache, gen defwa nou ka tonbe nan tou, nou ka tande yon moun di, yo, m pral ba w Beyoncé la, depi li sonnen tankou li, it's too good to be true, twò bon pou li verite, pa fè l. Because ou ka pran nan sa, ou ka di, yon moun ka di, yo, m ka ba w Beyoncé la, ou kouri w al ba yo yon kòb, yo voye yon AI pou ou byen rapid, and then kounye a w pou kont ou nan mond la ap goumen avèk yon mizik ke ou te peye pou, or ou te panse ou te jwenn pwomosyon. So, m ap di tout atis fè atansyon. Yeah. Yeah, true. Gon egzanp m ap bay, yè m t avèk Kes, anpil moun konn Kes, Kes, misye se yon Trinidadyen, etc. Epi nou t ap pale de sijè, epi misye di m ke menm anvan koze AI la, te gen yon atis trinidadyen ki te pran non fake Mavado. E imajine w Trinidad ak Jamayik tou pre a la, yo bay misye yon fake Mavado kòm atis, misye soti mizik li avèk Mavado, men se yon lòt atis ki t ap eseye imite vwa Mavado. Epi lè mizik la soti, epi manadjè Mavado oblije rele nan de radyo Trinidad pou di ke non, Mavado pa janm okouran de bagay sa a, e ke Mavado pa janm fè mizik de ce genre. So, m ap pale w de bagay ki la a k ap fèt. Sa vle di, scam, li egziste tout kote. Men, ankò yon fwa, piske n ap plonje sou koze a, pou Mechanste, ann di ke yo scam Mechanste. Men, Mechanste petèt nan yon difikilte la, e se sa pou n konprann. Si se menm plug sa ki bay misye atis nijeryen an, li ka difisil pou Mechanste voye misye anba tren an pou l sove tèt li. Wè, m di sa, m pa di anyen. Ann avanse. Non men Carel, Niki pral, Niki leve men. Carel, sot. Fin di l, fin di l, fin di l. Non men Carel, Carel, mwen pa kwè Mechanste oblije voye misye anba tren an, men Mechanste oblije retabli laverite tou. Paske la, n ap eseye analize bagay la avèk anpil, anpil sipozisyon, anpil kondisyonèl, anpil si, si, si. Men sepandan, n ap rekonèt Mechanste poko janm fè yon kominikasyon piblik pou di sa k pase a vrèman. Se de moun ki ap fè de ipotèz, se de moun ki ap pran de eleman. Pa egzanp, yo pran ka Mechanste a, men mwen m te gen dwa pran ka, pa egzanp, Topson ki di l pale ak Kendrick Lamar ki pibliye konvèsasyon l tou. Sa vle di la, do anything for clout. Non, nou rive nan yon eskalad. Non, nou rive nan yon eskalad kote ke piblik la, melomàn yo kapab pa fè sektè sa a konfyans. E kriz de konfyans sa, li kapab gen anpil konsekans sou de pwojè lòt atis kapab al.